Cheri, sa w fè tout tan se kouche sèlman la cheri? Men cheri, nou fon ti chita. Si m pa gen kote pou m ale baby, m pa gen lòt opsyon, m pa gen lòt bagay ke m ka fè ke se kouche. E la pou m rete nan kay la avè w. Ki kote m gen pou m ale? Mwen sanble w gen anpil pwoblèm wi gason. Pwoblèm yo anpil. Mwen gen anpil pwoblèm cheri, m pa kwè w ka ede. Non, ou pa bezwen enkyete w. Depi lè ou pa t menm bezwen di m ou gen pwoblèm, m gentan wè w gen pwoblèm. M wè sa, m wè sa depi nan jou. Ou seryez? Yeah. Ou sanble w gen anpil pwoblèm. Ebyen, Balina, ou pa senp. Non, m pa yon moun konsa konsa jwèm nan non. Santi sa bon, sitou bèl ou anfòm madanm. E nan ki blòk ou rete la menm? Non, e. Lè li te Ayiti m pa t konn bay manje tou. Monchè alò la voum tande a sa m pa gen ak ou non papa. Men pa pale m de sa w ap di a de frè. Ado tete mesye menn. Ah. First street menm. Wè monchè. Se sa k fè gen anpil fanm ki pa vle fè anyen pou gason. Paske gason kounye a yo pa bay vi. E m poko janm gon kliyan k vini la pou depi l vin chache yon travay pou travay la pa fèt. Ayibobo. Mèsi lwa m yo. M fenk kare sèvi m. Paske n pa janm fè m desi.